janm wè ou pou kò w la. Ebyen, pandansetan w ap di sa, Dada pa lakay la. Kote Dada ye? M sot swiv Dada la, k ap fann, li antre yon kote, e ou wè m pa wè kote l antre ki fè wè m retounen. Kote Dada dwe ale la? Ki zanmi Dada te gentan genyen nan zòn nan pou l t al lakay li la? M pa konnen. E Jislèn? Jislèn lakay la. Fè plis. Kote Dada dwe ale la? Rapid! Granmoun m bouke! M bouke m pa kapab ankò. Ou bouke ou pa ka ankò. Kot mache ou mache la? Oh, dat m ap mache la. Dat m ap mache la, pou dat m konnen w fè m mache la. Men, talè, jis ki kote l fè bezwen sa la? Sa ou bezwen konn nan bagay konsa? E pa lajan ou bezwen m mennen w pran? Ou kite lakay ou kote mwen la la epi w al fè w bezwen jis kote ou fè tout mache sa? Bon, èske w konn kote m t ap sòti oubyen w konn kote m ap prale? M ta prale? M bouke vre wi granmoun, m pa kapab mache ankò vre non. Epi menm An men di m sa w fè, kounye a m tounen tounen wi. Ou granmoun ou pa konn mache a dlo, menm yon ti dlo m pa gen pou m bwè non. M mèt tounen oubyen rete? M bouke. An men si w gen lajan, gen moto devan w ap peye yon moto. Ki bò m pral jwenn moto sa? Gen moto pi devan la. E sèl 100 goud m gen nan bous mwen wi. Li pa rete anpil wout y ap mennen w. Ah ah. Ou toujou parèy ou menm granmoun. Sa w gen la? Bebe, w pran moto? Kòman w ap mennen nou pi wo a? Mesye Bondye gran sou mwen. Bebe, m pa mennen nou di pi wo a poutèt fò w ta di m ki distans Non, nou pa pral lwen. Bò pi wo a. Pi wo a? Non, pa gen pwoblèm, se pi wo w prale, w ap ban m 50 dola. 50 dola? Wi. 250 pyas ou mande la wi. Ou wè sa m te di w la? M te di w. Li pa lwen byeneme. E la lòt bò a la, n ap ba w 100 pyas. N ap ba w 100 pyas la lòt bò a la wi. Non, 100 goud non. 100 goud non. Fè sa pou nou byeneme. Kòm se mwen mache avèk ti dam nan genlè l bouke. Li bouke, li bouke. W ap ban m 150 goud, n ale. 100 pyas nou ganyen. Non, 150 goud. Ann ale, ann ale. W ap peye? 150 goud, n ale. Anben moute non. Se pa lajan w di w? Wi, gen lajan nan bous la. M ba li pwoblèm lè m rive anlè a. Lè vini, sa yo di m anlè a, yo di m ou prale. M di w 150 pyas. Ou prese, ou pa janm pa prese. Talè, talè. Avanse non. Anben nou pran tout plas la pou nou. La nou konsa. Wi, 150 goud, 150 goud. Wi, n ap peye w. Men mesye Anèl, pou tout tan sa w gen isi a la, m pa kwè w t ap rete tann mwen. Lè konsa m kwè w fè vi w deja. Podyab paw Jislèn ki fenk vini isi. M pa kwè e mwen w t ap ret tann. Ou pa bezwen ban m pawòl sa yo menm konsa menm. M p ap kwè w nan sa yo w ap di m. Antouka, Jislèn, rete sa nan lespri w. Milou, ou konn sa banm pwoblèm anpil. Kote Dada dwe ale la? E pa mwen w ap bay tò? Kòmsi w pa wè kote l rantre a ye? M pa konnen, m wè l antre yon kote. E sa k fè m retounen. M wè l antre yon kote. Byen lwen, e pa tann dat m ap swiv Dada, e pa tann dat lakay la m ap swiv li, pa wè si m ap swiv li. Anpil wout m wè l ap fè, wout raje. Men ki zanmi Dada ta genyen, ta gentan genyen la pou l ta pran yon zòn pou kò l? Li pa menm envite nou, li pa di nou anyen. Epi ou pa menm ka tande sa m ap di w la menm, tèlman e pale w ap pale anpil. Ou gen rezon, Milou, ou gen rezon. E pa mwen ou gen telefòn. W ap ban m nimewo telefòn ou? Non, telefòn nan pa pou mwen non, sa e telefòn vwazin nan wi l ye. Ebyen Jislèn cheri, m pa gen pwoblèm non, kòm se pou vwazin nan l ye, e kòm mwen pral travay, m p ap ka rete anpil, men m ap ba w ti kòb. Ay non frè Anèl, m p ap ka pran l. Poukisa cheri? Non. Dada sa kòmanse fè m deteste anpil. Gade sa l sot fè. Fenk vini nan zòn, pa konèt moun, di ke pou granmoun, pou moutre pa lespas. Ou panse Dada e moun li ye? E moun li ye? Depi Ayiti wi Dada konsa. Non. Depi Ayiti l konsa. Mwen Dada sa pou sèl soumoun. A mwen si l konprann, si l konprann se pwoblèm li vin ban m nan tè a la, mwen menm, m di sa, m ap redi sa ankò, m p ap ret on sèl kote a Dada. Oke? Jiskaprezan, tèt mwen cho la, m poko konnen si l lakay la, si l poko kote l soti a. Bon, si kote l ale a, se tiye l al tiye l, oubyen yon pwoblèm rive. E pou kont li m te wè l maten an. M byen kontan, m byen kontan ou swiv sèn nan, ou wè sa k pase a. Paske mwen menm, lè nou te vini, nou te vin sou kont mwen, mwen menm, si youn nan nou ka koze yon pwoblèm tou, se pou nou ka kanpe pou nou defann mwen. Kiyès youn nan nou? Ba Dada k pi cho? Non, mwen menm m vle di pou nou ka defann mwen. Si youn nan nou ta fè yon pwoblèm, ta fè yon tenten pou kò l, pou yo pa di se mwen ki responsab. Paske m kouzen nou, m ap rete kouzen nou. Men m pa ta swete anyen mal rive nou. E sa n ap fè la? Nou pa ka kanpe la non. Fò n al wè si Dada lakay la oubyen pou al mennen m kote l te ye a pou. Oh, mwen menm, e pa de wout non. M ap oblije. Ou panse atè la? Men Milou, men Milou, èske si Dada pa tounen lakay la, ou p ap al montre m kote l ye a? L ap retounen konn kote l ale a. Shit, mesye. Bò isit n ap fè, mesye dam? Bò isit n ap fè? Si li ka fè jan de aksyon sa, mache pou kò l, rantre nan kay, li konn sa l ap fè a. Men sèlman, m pa vle pwoblèm. Antouka, san rele san deja, m pa ka kite l. Fò n al chache kote l ye a wi. Mache ann ale. Ou rive repè? Wi, la. Ok. Repè, ou pa tonbe repè. Non, non. Bagay la te kenbe byen, wi. Ou resi rive. Men wè, m pa di se yon ti kay ou te ye. Sa k tout wout la. E pa la non m soti. Peye madmwazèl ann ale, m pa gen tan. La anlè a, l ap rive. Wout li fè m fè wout li. Sa se yon pakèt boutye la. Repè, ban m di w yon bagay. Ou wè lè w pral yon kote, ou dwe pale klè kote w prale a. Non, se kote m pa konn non an kote a, e pase m t ap pase la. Lepè koute, lepè koute, lepè koute. Bay lajan. Ou mèt pran l, cheri, ou mèt pran l. Ou mèt pran l, m te di w e pa lwen n ap prale. Ou mèt pran l. Wout m pa ta pran la? Sa pa anyen. M a regle koz a w. Nou te gen kont 150. M te di w 500 pyas nou te genyen. Non, non, non. M ap regle koz a w. Ou mèt pran l. Ou mèt pran l. Men ki lè w ap ban m lòt 50 goud la? Nenpòt lè m ap wè w m ap ba ou l. Ou mèt pran l. Non, Topic, a mwen la sou wout la, ou pa ban m kòb mwen non. Ah, ou pa bezwen pè. Vini, vini. Ann ale. Oh, e pou ale kite mwen si m tonbe. Oh. Kounye a la pou desann tou. Ah, men, se mwen, gen lè mwen pou pote w. Mwen, ou dwe m sa, wi. M dwe w sa. Mache, mache. Oh. Pa di sa ou te fè la. E pou granmesi? Son afè i te ye la. Yo konnen. Ah, men, kòmsi ou pa ban m yon bagay ankò? Mache, kisa? Eben, ann ale, nou konn lajan konsa. Ou granmoun ou ye, ou fin konn bagay sa yo twòp, wi, konsa. Mache, ou pran moto, epi pou rive mache, mache ankò. Ou rive? E la, la m te wè l. La, m te antre. Men, ou te wè chèche l ban mwen non. Ah. Ann nou chache l tou non. E nou de k ap chache. Se bò la, la konsa l te ye. Bò konsa. Kote m konnen w te wè la granmoun? Ann ede m chache non, e bò konsa, m di w e bò konsa l te ye. Wè. Lè w annafè avèk granmoun. Eh, m antre konsa, wi, m antre konsa, m vini la konsa, m fè la. Wi, e la m te wè l la menm la. Se blag ou pakèt bèt. Sa w pè la? Konn lajan konsa. Talè, genlè e pa t la. Ah, genlè se te la. Ou dwe fè m fè tenten. Kòman sa? Mwen menm, m pa moun zòn nan non. Ebyen chache l non. Defwa m ap chache la tande. Non, ou pa chache, di m chache non. M ap fè ti chache la. Chache non, chache. Men pasyan. Te la pou Mezanmi, granmoun. Hein? M fè tout sakrifis. sakrifis sa epi pou m vin la m pa jwenn kòb la? E li ki te sèl espwa m wi. An an, ou te gentan gen espwa woy. Oh, bon m peye moto, si w wè m peye moto m ka vin jwenn e kòb ou wè m bay pou moto a, e sèl li m te genyen wi. Anplis se sa k sakrifis la. Oh, e pa sakrifis se lè fini tou ou pran m. Fè m pale. An an. Ou fin di e sekrè ye, alèkile men ou vle pale. E pa mwen avè w la sèlman. Chache, chache mwen, m pa gen Chache tou, pran pasyans, pran pasyans chache. An an. Ah chérie, bon, e timoun nan kay la, pa fè m wont. Ban m jis ba w ti kòb pou ka degaje w pou e pran yon telefòn. M pap ka pran kòb la nan men w non kouzen, m pral mande kote m jwenn kòb la. Chérie, w ap jis mete l alèz. Non m pap kapab, m pap kapab. Si pou m pran kòb la nan men w, fò ta va lakay la pou m fè fè konesans avè w avan. Men non epi a, m ap ba w kòb epi aprè w ap fè m fè konsa avè l. Non, non, fò ta fè konesans avè l. Men m bezwen pale avèk ou. Non, m pral mande kote m jwenn kòb la. Paske ou pa gen telefòn. Non, fò m ta mennen w lakay la anvan pou fè konesans avè l. Non, m pap ka pran. Silteplè cheri. Non, frè Anel, non. E kòman sa? Pelo kouzen an li pa gen kòb pou l ba ou, men si m ap ba ou, fè sa pou mwen. M pral mande kote m jwenn kòb la. Se w ap di li se yon zanmi w lontan. M pral mande m kiyès zanmi sa wi. E ou ka di kiyès, men ou ka di se yon timoun ou leve avè. Non, fò m ta mennen w lakay la pou y wè w avan. M pa gen pwoblèm, non, non, ou ka fè sa pou mwen, epi apre, epi ou a di kiyès. Non, m pap ka pran kòb la, frè Anel. Fè sa pou mwen. Chache bagay la, pran pasyans, menm pran nan machacha. La plen bèt vre granmoun. La ou vin ou bese ou vin fon bezwen la. Enben, anben lè ou gen bezwen an ou pap fèy. Men ou fèm pran nan machacha. Chache ba. Tonnè. Kòm ou fòse m pran mesye Anel, m ap pran byen ke nenpòt pwoblèm, m ap vin chache w wi. Pa gen pwoblèm. Enben ok, mèsi. Pa gen pwoblèm cheri. Mèsi. Gade, men li. Ou èske w wè? M ap pile l la, m pa wè l non. Ou wè? Men li.